Chapitre 6 et vèsè premye pou rive nan vèsè 6. Mwen li konsa nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jéricho était fermée et barricadée devant les enfants d'Israël. Personne n'y sortait et personne n'entrait. L'Éternel dit à Josué : Vois, je livre entre tes mains Jéricho et son roi et ses vaillants soldats. Faites le tour de la ville, vous tous les hommes de guerre. Faites une fois le tour de la ville, tu feras ainsi pendant 6 jours. Quand ils porteront de la corne retentissante, quand vous entendrez les sons de la trompette, tout le peuple poussera des grands cris. Alors, le muraille de la ville s'écroulera et le peuple montera chacun devant toi. Et Josué, fils de Nun, appela les sacrificateurs et leur dit : Portez l'arche de l'alliance, et que sept sacrificateurs porteront sept trompettes retentissantes devant l'arche de l'Éternel. Parole du Seigneur. Bondye beni w. Amen. Ou pa bezwen etone paske ou wè m pa di w kanpe pou le respect de la parole de Dieu. Gen kèk bagay si w wè nou ap repete yo toujou, se paske jouska mentnan, mwen menm avè w, nou pako pran desizyon pou n sèvi Bondye fidèl. Lè mwen menm avè w nou pran desizyon pou nou sèvi Bondye fidèl, nan travay la n ap gen respè pou pawòl la. Kote moun rekonèt nou, n ap gen respè pou lapawòl. Kote yo pa rekonèt nou, n ap gen respè pou lapawòl. Paske pèsòn pa ka fè anyen, absoliman ryen, si l pa fè l pou lapawòl e pa lapawòl. Amen. Maten an, se yon plezi pou nou prezante w levanjil selon Josué chapitre 6, vèsè premye a 6. San dout, selon la littérature biblique, yo esplike nou ke Josué, oubyen liv Josué sa a redije nan lane 1335 anviwon avan Jezikri. E Josué se li menm ki te dezyèm moun ki te prezan pou te mennen Izrayèl vè Kanaran aprè lamò de Moyiz. E yo di ke Josué pa t gen yon seri de fòmasyon akademik, men gen yonn nan bagay Josué te genyen, se paske Josué te renmen rete pre Bondye. Alò, kounye a la, pou nèg listwa, yo pral di, ki kòman Jozye te vle rete pre Bondye, si Jozye se pre Moyiz li te vle rete? Si pastè Benjamin, antanke sèvitè Bondye, Bondye rele pou l mennen w, antanke lanj de legliz evanjelik de Bere de Kouliko, si se li menm Bondye rele bò isi a, nenpòt moun ki rete pre l pa travay li Dye pou rete pre Bondye. Ou pa bezwen okipe w. Si Bondye ap voye yon lèt, li pap pase pa pyès lòt moun, men l ap pase pa sèvitè sa. Si w manke klè, al li nan Apocalypse chapitre 3 a kontinye, epi w ap wè tout pastè legliz yo, yo te konn te di w, écris à l'ange de l'église. Kèkfwa nou konn pa vle respekte moun Bondye mete sou tèt nou an paske nou wè l pa gen bèl vwati, bèl kay. Men si n te konnen, pito n te respekte nèg nou wè k pa gen bèl vwati, bèl kay yo. Paske li pi fasil pou nèg sa yo rete pre Bondye. Kèkfwa, gen kèk moun yo fè nou konprann ke si n pa gen bèl vwati, bèl kay, nou pa sèvant, nou pa sèvitè Bondye. Epoutan, nan Apocalypse chapitre 3, chapitre 4, Bondye itilize yon zanj pou l di, écris à l'ange de l'église de Smyrne. Di l konsa, Mwen wè kòman n ap soufri. Mwen wè kòman nou nan povrete. Men se dans la chair. Li di, bien que tu sois riche dans les cieux. Maten an, si m ta vle trete yon sijè avè w, m t ap di w, miray ki bare w la, l ap tonbe. Sèlman fè Bondye konfyans. Gade yon frè w, gade yon sè w, di l, miray ki bare w la, l ap tonbe. Gade yon lòt moun, di l, miray ki bare w la, l ap tonbe. O non de Jezi. Selon Josué chapitre 6 le verset 9, pèp la swiv sakrifikatè yo. Premyeman, selon Josué chapitre 6 le verset 4, sèt sakrifikatè yo pote lach de Letènèl. Aprè Moyiz mouri dan le dezè, li pa gen lòt chwa, Izrayèl, Bondye oblije chwazi yon lòt moun ki pou mennen Izrayèl vè la tè pwomiz. Men nenpòt jan sa ye, fòk gen yon moun ki an tèt pèp la pou mennen. Paske aprè le peche dan le jaden d'Eden, lòm pa ka mennen tèt li ankò. Lòm bezwen gen yon moun nan tout bagay, bezwen gen yon chèf de fil ki pou mennen lòm. C'est ainsi que Israël, aprè 400 zan an Ejip, depi sou Jozèf a Moyiz, Izrayèl te antre an Ejip an kè kontan, men lè pou l soti, l soti avèk de rad dlo nan je. Lè Izrayèl antre ann Ejip, se te yon bèl plèzi pou Farawon pou l te di Jozèf, Ou mèt di tout fanmi w vin abite ann Ejip, m ap ba yo tè ki pi fètil pou yo abite. Men apre 400 zan, lè pou Izrayèl soti, se te rèl kay makorèl. Ou konn ki aparans m fè avèk sa? Nenpòt nan nou la ki gen yon machin ki an pàn, Mete l kanpe pou wè. Tout chen ki nan zòn nan ap vin antre anba machin nan e y ap vin pare lonbray, y ap dòmi anba l. Lejou Bondye mete nan men w pou ranje machin sa, jou machin sa pa vanse tout chen ap jape. E jounen an m ap di w ke lènmi an plis renmen lè w ap soufri. Men depi jounen jodi a li rantre legliz avèk yon kantik dadorasyon sou lèv ou l panike. Paske depi kè w kontan gen mirak ki ka fèt. E plan lènmi an se pou l met yon tristès anndan kè w. Ou pa janm gen yon kè kontan. Paske le jou kè w kontan w ap adore Bondye nan lespri ak nan verite. Le jou lènmi an kite kè w kontan, li konnen pa gen miray k ap ka bare w, kèlkeswa miray ki kanpe, miray dyabwasyal, miray dyab nan fanmi, miray pèsekisyon, le jou kè w kontan, tout miray ap tonbe. Men li itilize yon fason pou li devye w. Kounye a, men mwen menm avè w nan egareman nou, nou pa janm konnen kilè miray kanpe devan nou. M pral ba w yon dènye miray, ekskize m si gen moun la ki nan wout la. Jounen jodi a, Etazini se pi gwo miray ki kanpe anndan kè lòm ki fè lòm pa ka sèvi Bondye. Le jou ou moun nan pran desizyon pou l ale Etazini, li pa respekte w ankò. Sa vle di l ap bat pou l ale pou l lènmi ak tout moun. Paske Etazini n pral wa. Men atravè Labib, m pral montre w pou wè se pa Etazini k fè moun moun. Sa k fè moun moun nan, li rele lè w gen yon konesyon divin avèk Bondye. Etazini ap pouri avèk tout sa l posede. Mais l'évangile a pour été étant en éternité. Mwen menm, mwen menm, gen de pafwa, m konn retire rad sou mwen epi m gade po m, po m jòn. Epi m santi m renmen po m. Epi lè m rete yon ti tan, epi lè m panse an mwen menm kisa lòm ye, epi m rayi kò a menm kote. Epi kèk fwa epi m annik rete m bilye si m gen kò a, epi m marye nanm mwen avèk Jezi pito. Paske lè m gade kò m jan kò m jòn sa la, paske l pa pran lè fasil. Epi lè w gade kò sa pou wè nan on klendèy, kò sa aprè 24 èdtan, pa gen moun ki ka kanpe bò kote l. Epi m fè yon referans an levanjil selon Sen Lik. Li di, l'homme riche mourut, il fut enseveli par les anges. Men li di Laza mouri, il fut emporté par les anges au sein Abraham. Epi li di le riche mourut aussi, il fut enseveli par les anges du séjour des morts. Aleluya. Bondye di Jozye, Pran sèt sakrifikatè, mete l devan lach de Letènèl. Men nèg sa yo, yo te gen yon asirans. C'est quoi l'arche de l'Éternel? Lach la, se yon fòmil an or. Bondye te bay Moyiz avèk Arawon lòd pou yo te fè. Lach la, lè l te bò kote pèp la, yo te santi lach la te reprezante prezans Bondye. E nenpòt kote lach la pase, zòn nan beni. L'arche de l'Éternel. Lè lach la nan zòn nan, moun nan zòn nan beni. E lach la senbolize la présence de Dieu. Men mwen menm m ka deklare maten an, tout moun ki rete pre Bondye lavi pa ka gaspiye yo. Amen. Non de Jezi. Tout moun ki rete pre Bondye w ap konsève. Bondye pa t voye Jezikri pou l te vin kondane mwen menm avè w. Men Bondye te voye Jezi pou l te vin retire nou nan inyorans, pou nou te ka rete pi pre Bondye. Paske gen yon sèl fason lòm ka konsève, se lè lòm nan rete pre Bondye. E si nou wè yon bagay ki ka gate pandan 24 èdtan, Lè m ap li nan Jenèz, amèn, lè Izrayèl dan le dezè, lè Izrayèl kòmanse rele nan pye Moyiz, se pa jodi a non lòm engra, se depi lontan. Depi lontan, amèn. Yon pèp ki fè 400 zan ap pase mizè. Pèp la pa t gen dwa a la libète. Epi Bondye voye Moyiz al retire pèp sa anba grif Farawon. Epi lè pèp la rive nan dezè a, l kòmanse rele nan tèt Moyiz, li di, Moyiz, pito w te kite m ann esklavaj, poukisa w te pran m pou w vin mennen m mouri nan dezè? Epi Bondye di Moyiz, M pral pran swen pèp la nan dezè a, m ap ba yo manje. Bondye di Moyiz, W ap di pèp la, chak lè yo pran lamann nan, se pou yo pran fòs pou fanmi an manje, paske l pa ka sere l, l ap rete sèlman pou 24 tan. Pou Bondye ka epwouve Izrayèl, pwisans, majeste Bondye. Lè nou rete pre Bondye, nou pa ka gaspiye. Se pa yon fab, se pa yon pawòl envante m vin di w la, men m di w tout moun ki rete pre Bondye, ou pa ka gaspiye. Viris Etazini pa ka dejwe w. Epi Bondye di Moyiz, di Arawon, pran yon kabare plen lamann k ap gate pandan 24 èdtan. Plen yon kabare plen lamann epi mete l devan lach la, epi l ap dire pou tout yon letènite. A 24 èdtan, a tout yon jenerasyon. Gen moun nan jenerasyon nou an la k ka viv 100 tan, wi. Li ka viv 100 tan. Jounen jodi a, yo plis ban nou yon levanjil pèpè. Men yo pa aprann nou de reyalite ki gen anndan levanjil. E m konprann Bondye ap ansenye m sa k fè nou pa ka preche levanjil. Se paske gen anpil nèg menm lè la yo vle pastè evanjelis kon mwen, men se yon lènmi levanjil. Gen moun wè la menm lè y ap pale, y ap chante, yo se yon pwazon pou levanjil. Epi Bondye di Jozye, ou mèt avanse. Pran 7 sakrifikatè ba yo pote lach la. Sa fè m santi pa gen miray ki ka kanpe devan prezans Bondye. Amen. Jeriko te panse li te envensib. Se sa yo te konn chante, Jeriko envensib. Men piske lach de Letènèl parèt, Jeriko pa t ka konprann batay la. Wa Amalèk panse se avèk gwo zam yo ta pral goumen. Men Bondye di, non, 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 se pa zam, se avèk la men pwisant de Letènèl. Amen. Sèlman pou w ka wè pwisans la men de Letènèl. Jounen jodi a gen yon bagay legliz pa ansenye, ki se la fidelite e la sanktifikasyon. Amen. Pèsòn, absoliman pèsòn, p ap ka antre dans le royaume de Dieu sans la sanctification. Amen. Bondye di Jozye, mete lach la devan epi fè 7 sakrifikatè pote l. Sakrifikatè yo kiyès yo te ye? Ce sont des hommes de Dieu. Lòm ki te bay yo sèlman au service de l'Éternel. E si m ta poze w kesyon maten an, ou menm nan kisa w bay tèt ou? Gen anpil fo doktrin yo mete anndan nou jounen jodi a. Se paske n pa ko konn Bondye. Se paske n pa ko, je n pa ko ouvri. E mwen menm mwen wè nan Jozye yon vrè lidè. Vrè lidè a sa moun di pa fè l pè. Sèlman li bat pou l gen yon koneksyon a Bondye. Vrè lidè pa pouswiv de sikonstans ou, men li itilize pasyans li pou l pote w. Sa se dwa l. Dwa l. Mwen menm lè m fè tou sa, m fè dè zanaliz sou levanjil. Se pa de pastè kouri kite legliz la yo pran wout Meksik. Jounen jodi a legliz la ta dwe an dèy. E si yon nèg te gen kè Bondye, menm lè yo te fin pou ou nan Biden antanke pastè, ou pa ka ale. E si Bondye rele w antanke pastè, èske w ap dakò pou pati pou fè 2 zan ou pa ka vin wè legliz la? Jezi le premye pastè. Jezi Kri yo ban nou yon istwa, yon pwovèb. Nan 100 mouton 99. Li sere 99 la pou l al chèche yon sèl. Kounye a se legliz la k oblije, se mouton yo k oblije ap chèche bèje yo. E gen kèk bèje k pati san destinasyon. E gen anpil dlo pran yo. Mwen menm m pa gen dwa pou m di ki kote nèg sa yo prale. Men le syèl konnen. Jozye kenbe la fidelite de Dye. Paske anvan Moyiz mouri li gen yon pawòl li di Jozye. Li di Jozye, que ce livre de la loi ne t'éloigne pas de ta bouche. Et médite-les Oui. Jour et nuit. Selon tout ce qui est écrit. Et alors tu auras du succès dans tes entreprises. Alléluia. Èske ou konprann bagay la byen? Bondye di Jozye, Moyiz di Jozye, depi ou pratike lajistis, tout sa w ap antreprann y ap beni. Paske lè w gen yon koneksyon a Bondye, lè w ap mache a Bondye, se pou yo di wi se pa entèl li te ye yè a, men se pou yo di lavi m chanje. Paske pako gen moun ki jwenn avèk mèt lavi a ki rete menm moun li te ye a. Pa gen miray ki ka kanpe devan prezans Bondye. E se sèl Jezikri ki pwomèt nou yon bagay. Kèlkeswa maladi ou genyen, se yon chans doktè a pran. Paske tout lòm limit, li limite. Gen maladi ou genyen, lè w rive doktè, yo di w maladi sa yo pa ko jwenn yon branch de la médecine pou li. Jezi anmwey Senyè. Men Jezikri pwomèt mwen menm avè w. Gen yon jou li pap egziste kokobe ni maladi mòtèl ankò. Se sak fè m ta vle ansenye legliz la nan 1 Tesalonisyen 4 le vèsè 16. Apôtre Paul di pèp Tesalonik la, À la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu. La se pa twonpèt manman k pral soufle. Se pa twonpèt papa k pral soufle. Se pa twonpèt ipokrit ki pral soufle. Se pa lokèt m pa menm ran avè w k pral soufle. Men se la twonpèt de Dye. Gen yon sèl bagay ka fè m tande son twonpèt la, se lè m te viv levanjil dan la sente, de la sentete. Amen. Non de Jezi. Et au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Gade moun bò kote w la, di l ki mò w ap ye nan jou sa a, di l ki mò w ap ye. Amen. Au nom de Jésus. Gade yon dezyèm moun, di l ki mò w ap ye nan jou sa. Ki mò w ap ye nan jou sa, sòlda. Fè nwa pou ou. Gade, pran desizyon tande. Pran desizyon. Pran desizyon. Pase pou m mò an Kris, fò m mouri an Kris. M te mò vagabon nan legliz, m ap resite vagabon nan legliz. M te mò de madanm, m ap resite mò de madanm. M te mò de mari, m ap resite mò de mari. Mwen te mò nan lanbisyon, m ap resite mò nan lanbisyon. M te mò magouyè, m ap resite mò magouyè. Mwen te mò vòlè, m ap resite mò vòlè. M te mò malfektè, m ap resite mò malfektè. Men pou lè sèvitè de Dye, m ap resite le mò. Nom de Jésus. M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemond pa kapab fè m plezi. Mwen Kris, se Kris pou mwen. M ape mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemond pa kapab fè m plezi. Mwen pou. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris, mwen pou Kris, se Kris pou mwen. Ape mache sèl ak Jezi, nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris, mwen pou Kris, se Kris. Di sa yon dènye fwa. Ape mache sèl ak Jezi, nan yon kominyon diven. Lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris, mwen pou Kris, se Kris pou mwen. Mwen te wè l, mwen te wè li, mwen konnen li, li fè mwen mache avè l, li fè kado prezans li, se yon kado etènèl ki gran glwa, ki gran glwa diven prezans li, ki gran jwa, wè fas a fas, mwen ba li, mwen ba li lavi pou tout tan. Li te gen, li te gen laglwa. Mwen ba li, mwen ba li lavi pou tout tan. Li te gen laglwa. Mèsi Seyè. Mèsi. Amen. Mwen ba li. Lavi pou tout tan. Nou mèt chita. Amen. Au nom de Jésus. Nou gen anpil tan depi n ap fè teyori. Amen. Au nom de Jésus. Men mentnan n ap viv dans le temps de la pratique de Dieu. Amen. Au nom de Jésus. Mèsi. E gen maladi k kanpe devan w, se desizyon ou pa ko pran pou mache a Bondye. Amen. Au nom de Jésus. Alelouya. E gen dlo k ap koule nan je w toujou, se desizyon ou pa ko pran. Sa vle di nan laj mwen menm avè w ye la, pa gen maladi, pa gen pwoblèm ki ka pi gran ke Jezi nou an. Amen. Sèlman, mwen menm avè w nou bezwen pratike la justice de Dieu. Yes. Jounen jodi a la, konbyen tan mwen menm avè w gen depi n malad? E nou dezespere, nou pèdi espwa. Nou menm arive pèdi lafwa. Nan levanjil selon sen Jan chapitre 5 li eksplike yon nèg ki gen 38 an. Amen au nom de Jésus. Sa vle di m vle w konprann si Jezikri mouri a laj de 33 ans et 3 ans dans le ministère. Sa vle di pou yon nèg te sitwayen menm jan mwen menm avè w jounen jodi a an Israël dans ce temps là, il faut que moun sa te konpli 30 ans. Men Labib relate ke Jezikri kòmanse ministè depi a 12 ans. Depi lè Mari ak Jozèf mennen l nan tanp la ale nan fèt Pak la. Depi lè sa ministè l kòmanse. Men ministè biblik de Jezikri li kòmanse a 30 ans. Ak 3 zan sèlman, gade mirak nèg la fè. Se a 33 zan Jezikri kòmanse ministè l, li mouri a 33 zan. A 30 an li kòmanse. E li rankontre yon nèg ki gen 38 an. Sa vle di nèg la gen 5 an malad depi anvan Jezi fèt. Amen. Sa vle di m vin di w jodi a, e gade pwoblèm nan, maladi w la pa pi gran pase Jezi w ap sèvi a. Maladi w, pèsekisyon, dyab ki kanpe dèyè w la, li pa pi gran pase Bondye w genyen an. Amen. Amen. Au nom de Jésus. Men jounen jodi a, kèk fwa mwen menm avè w nou pa konn vwa Bondye. E pi gwo bagay ki fè miray Jeriko pa ka kanpe devan Jozye, se paske Jozye tande vwa a Bondye e l mete l an pratik. Amen, au nom de Jésus. Epi tou, fò w konnen avèk lidè w ap mache yo. Amen, au nom de Jésus. Fò w toujou mande Bondye pou l ouvè je w de lidè k ap mennen w nan. Amen, au nom de Jésus. Pastè Benjamin, èske l se yon sèvitè onèt? Paske si lidè k ap mennen w nan pye l pa nan bon chemen, ou menm tou k ap mache dèyè l la, pye w pa ka nan bon chemen. Amen, au nom de Jésus. Men piske pye Jozye nan bon chemen. Tout pèp la soti venkè. Venkè. E Izrayèl kriye vik. Viktwa. Viktwa. Yes. Mwen menm m ap tou di w bat pou w pa yon Akan nan mitan Izrayèl. Nan lang pa nou an jodi a m ap di w bat pou w pa nan yon trayizan anndan legliz evanjelik de Bere. Amen. Ayisyen, Ayisyen, nou les Haïtiens, nou bezwen tèt ansanm. Se pa anbwase w, se pa rad yo ki kole. Men n viv yon jan lè nou anbwase, se pou kè nou rejwi ansanm. Amen. Au nom de Jésus. Sa vle di lè nou vin legliz la n ap chante. Youn nan pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen, Ayisyen renmen abitye a moun. Nan abitye a moun ou se sa k fè w pa ka beni. Mwen menm m gen yon prensip lakay mwen. Mwen menm m ka di madanm mwen, a m pral pran manje a men madanm mwen ogran jamè li pa ka di men manje a nan chodyè a pou m al pran. Ou t ap sezi tande wi. Madanm mwen pa ka di men manje a nan chodyè a pou m al pran. Sa vle di gen kèk bagay etanke kretyen yo panse tout bagay men non. Il existe la loi de la loyauté. Le droit de la loyauté. Mais je suis ton mari, n'est pas ton esclave ou ton travail. Yes. A paske m gen 10 ans m se papa 3 pitit ou yo, epi ou panse ou ka menm pye ou pa ka leve anndan sou mwen nenpòt ki jan. Ale vwa pou ta pèmèt ou pou ta di m wi men manje a nan chodyè a pou m al pran. Bouch pa gou. Tout tan pa bon plis de bouch. Bouch pa gou. Sa vle di, m gen 18 an a madanm mwen, youn nan pi gwo bagay m pwomèt li, piga l pa janm abitye avè m. Le jou li abitye avè m, gen anpil bagay ki ka pase. Konsa ka tande e pastè Benjamin k al met ot. M ap respekte dwa w la etanke madanm, men w respekte dwa m nan etanke mari. Amen. Gen anpil moun ki pa ka beni se paske yo abitye a moun twòp. Mwen menm mwen se Absalon. Ou pa bezwen pè rele m Absalon, rele m mesye sa. Ou mèt rele m jenòm sa lè w vle. Men kanta pou sèvitè de Dye, respekte sa. Amen. Paske Absalon se yon lòt moun, men sèvitè Bondye a se yon lòt moun. Amen. E tout nèg k ap preche levanjil ki pa pran responsablite pou levanjil, se sa k fè gen moun ki ranste avè nou, paske nou preche levanjil pou manje twòp. Amen. Sa vle di, levanjil se pa yon bagay moun te konn karese moun pou li. Levanjil se yon bagay chak moun pran responsablite w. Amen, au nom de Jésus. E jounen jodi a gen yon bagay legliz itilize, le salut est personnel. Ou pa ko konn labib tande. Depi le jou ou rantre anndan legliz la, ou pa gen anyen k pèsonèl avè w ankò. Sèlman devan letwòn ou pral pèsonèl. Amen. Se sèlman lè syèl la va rive, epi lè kamera syèl la parèt sou ou, w ap wè tout sa w te fè, tout magouyè, tout ipokrizi ki te anndan w yo, ou te fè, w ap wè tout. Yes. Lè sa l pèsonèl wi. Sèl la l pèsonèl. Men nan sali a, li komen isiba. Premye vèsè 3. Alelouya. M se pa sa. Jezi pa ta ap di toutan n ap viv isiba, bat pou nou gen yon kominyon youn avèk lòt. Pou youn veye sou lòt. Epi nou konnen an en mot kisa lasentsèn nan vle di nan de tèm fas lasentsèn. Alelouya. Kominyon komen. Lasentsèn nan premye etap la se pou kominyon de lespri an Jezikri. E dezyèm etap la se la kominyon fratènèl antre frè ak frè, sè ak sè. Yes. Li te pèsonèl, nou pa t bezwen bay sa. Jounen jodi a, moun gen yon lòt levanjil preche, se pa mete diven an nan bouch ou manje pen ak lasentsèn nan. Vrè lasentsèn nan se lè m gen yon kominyon avèk mesye sa yo la a, ke m wè yo, yo se zanmi m, ke m pa wè yo, yo se zanmi m, ke m wè yo, m p ap pale yo mal, ke m pa wè yo, m p ap pale yo mal, ke m wè yo, m gen yon lanmou pou yo, ke m pa wè yo, m gen yon lanmou pou yo, ke m wè yo, m p ap taye zèb anba pye yo, ke m pa wè yo, m p ap taye zèb anba pye yo, paske gen yon twonpèt ki gen pou sone, gen yon wayòm ki pou etabli, se pa nenpòt moun k ap ka antre. Amen. Mèsi Seyè. E jounen jodi a gen yon levanjil pèpè. Se yon levanjil pèpè k ap fè aktyalite. Men apot Pòl te gentan konnen sa. Li di gen yon tan k ap rive, legliz pral rayi moun k ap fè sa ki bon. Amen. Amen. Au nom de Jésus. Yes. Mesye, jounen jodi a malgre nou kretyen, nou pa ko konn ki valè nou gen devan je Bondye non. Oh, mesye, malgre nou kretyen, mwen t ap wè lè m rive nan yon legliz, ou pa ko abitye avèk frè Absalon, ou pa bezwen kont mwen. Paske mwen m gen chante moun ap chante, m pa kouri chante yo konsa. Gen chante yo pito nou tande lè moun ap di yon mesaj, men chante yo, yo gen konsekans sou lavi nou. Alò, on nèg la te konn ap chante, Mwen se yon pèp aki, mwen se yon ras eli, se mwen Bondye chwazi pou temwen. On moun konsa, ki te yon pèp aki. Se tande w tande l gentan nan raje Meksik pou l antre Etazini. Lari miyò, lari miyò y ap chache. Kèèt! Lavi miyò yo ap. Yo tou mouri dèyè lavi miyò osi. Nenpòt bagay pase yo nan lavi miyò. On pèp aki! On ras eli! Oh! Pèp aki a, menm gade w pa ka gade yon moun mal non. Yes. Pèp aki sa a nou te tande a, poutèt aki a gade li pale avèk Moyiz mal sèlman, Bondye fè yo fè 40 an nan yon dezè wi. Yes, ou respekte sèvitè a. Respekte lidè. Ou pèp aki, ou pa wè pastè yo pale de li jan w vle. Pèp aki. Hein? Poutèt Izrayèl te respekte Moyiz sèlman, yo fè 40 ane anplis nan yon dezè wi. Te fè 40 jou. Men yo di Moyiz se bon tèt li pa genyen ki fè yo fè Jozye ak Kalèb fè 40 jou ap mache pou ale espyone Jeriko. Poutèt sa sèlman wi. Bondye di tout efwa nou te respekte Moyiz, se pa Moyiz nou te respekte, se mwen menm menm. Ke 40 jou Jozye ak Kalèb te fè ap mache a, se pou l tounen 40 ane pou nou nan dezè a. Mwen renmen sa k fè ke tou menm madanm mwen m deklare ke m gen kè di. Mwen menm m pa bezwen di w. Mwen e pa tout moun m wè k ap soufri la ou panse sa fè m lapèn non. Sa. Sa vle di, gen moun k ap soufri, ou pa konn de mal li pale yon sèvitè Bondye la non. Gen nèg ou wè la, se lajan l pa gen men se yon sèvitè de Dye wi. Amen. E gen dam ou wè la, se lajan li pa ko posede, se bèl kay li pa ko posede, men li posede la prezans de Dye. Amen. Amen. E gen nan nou la, si pa gen dyab pa pete fyèl nou deja, se yon moun ki gen bò isi a k ap priye pou nou wi. E si gen nan nou la, dyab rasyal pa fin avèk nou deja, se paske ou menm nan lakay ou a, gen yon moun ki rete sou jenou l la, ki mare tout dyab, k ap fè papye sou nan kay la pou te pete fyèl ou, se paske gen de sèvitè Bondye ki rete nan la prezans de Dye. Au nom de Jésus. Alléluia. Le triomphe est possible pour ceux qui luttent à genoux. Alléluia. Apôtre Paul dit, si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de joie, mais c'est plutôt d'annoncer le royaume de Dieu. C'est une puissance. Celui qui croit Jésus-Christ. Jounen jodi a, yo montre nou kòman pou nou mande Bondye. E tout tan yo mande w plis, yo montre w kòman pou mande Bondye. Gen anpil moun la ki pa peye ladim la konnen yap voye kòb bay legliz ou la wi. Amen. Pa gen moun sa yo la gason. Si a pa gen, pa gen yo. Amen. Yè, yè. Bon moun. Legliz la te vin nan anba nenpòt pye bwa yo te fè legliz la. Men jodi a fò legliz la reyini anndan kay. Fò legliz la peye lokal, fò l peye kouran, fò l peye dlo. E yon moun ki manm legliz sa pa janm mande pastè Benjamin kòman dlo legliz la, kouran legliz la, men yon malfektè li ye wi. Rete. Bon moun, bon moun. Mezanmi, isi a pa gen moun sa yo. Gen yon pakèt ayisyen se bagay tou pare sèlman yo renmen. E yo vini, e yo adore, yo vole anlè, ou ta beni deja, men ou pa gen kè Bondye. Jezi papa. Kan w ap beni an kòman peyi. Se sa k fè Jezi Kris di n ap regrèt pou nou wè nan gran jou sa a, moun ap soti nan kat kwen latè pou yo vin chita a tab avèk Abraram. Li di, pandansetan le fils du royaume sera jeté dehors. E mwen menm si m t ap swete, m pa t ap swete men pyès moun legliz bò isi a pou yo ta jete yo deyò. Okontrè! Chita ak Abraram. Chita ak Abraram. Les enfants venir de l'Orient à l'Occident. Ils seront à table avec Abraham, Isaac et Jacob. Yo chita sou menm tab avèk Abraram. Mais les fils du royaume seront jetés dehors. Et les fils du royaume seront jetés dehors. Dans les ténèbres du dehors. Il y a des grincements de dents. Ou konn kiyès ki fils de l'Orient à l'Occident? Se moun mwen menm avè w kèk fwa nou pa menm vle ba yo lamen nou di yo se pa ye. E yo wi. K ap vin pran plas nou pita. Si se moun nan kèk fwa nou konn wè yo nan lari nou anvi meprize yo. E se moun nou pa bay enpòtans yo, se li menm Jezikri ki te le fils de l'Orient Et de l'Occident. À l'Occident. E fils du royaume nan se ou menm jounen jodi a ki panse apre ou se ou, apre ou menm pa gen ankò. Mande Bondye pa manke moun tande. Apre ou menm genyen, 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 ap genyen toujou. Chaje. Se sèl apre Dye ki pa gen. Sa mete w fè lekòl dimanch la fè l byen. Si w panse se ou menm ki fè l apre ou menm pa gen lòt, Bondye ap voye lòt de l'Orient à l'Occident. E travay Bondye a pap kraze. Tout kote prezans Bondye ye li pa ka kraze. Li ka pèsekite, men li gen im de viktwa fò l chante. Se sa k fè kretyen yo gen yon otè ki chante, ki di lè m mouri, m ap viv ankò. Konbyen moun la ka kanpe pou di mwen menm, mwen menm, lè m mouri, m ap viv ankò? Amen. Konbyen moun la si ta mouri la, li ta ale lopital la, li pa tounen? Ale anpè. Epi legliz la ap chante. Legliz la ap chante bèl kantik. Avèk Jezi, pa gen lanmò. Fèmen zye, E poutan se yon ti fanm an Ayiti, li te gwòs, li pa okipe pitit la, se paran l ki fè yon ekspedisyon ki pete fyèl li. Je l fèmen nèt. Epi nou fè legliz la fè makak avèk Jezi, pa gen lanmò, pandan se tan nou gentan mare de zèl nou anba di bòkò an Ayiti. Gwoup dam ap chante. Mwen menm gen yon seri de lapèn m pa pran yo pou moun. Se yon pwazon. Gen yon jèn fi ki di, sèvitè, m mande w pou ede m priye. Paske m gen anpil ane depi m marye, m pako fè pitit. M di, ou pa t ko jete anpil pitit lè w pa t ko marye a? Jete. Wi. Ee, fò lage li. Ou pa t gentan jete anpil pitit? Wi, sa yo t ap ba w yo, ba w yo. M di, lè fèt Nwèl pral rive, ou ka pase bò tout tou ego yo? Jete. Wi, m priye pou ou apre. Epi, li di m, non, se yon sèl pitit m gen ki te pèdi. Li di, lè sa a, m santi m pa t ka okipe li, e si manman m ak papa m te konnen m te gwòs lè a, yo t ap mete m deyò lakay la. M di, konbyen ane sa gen? Li di m, sa gen 13 an, sèvitè. M di, wè, aprè konbyen ane yon verite vin devwale? Nan Mak chapitre 10, vèsè 24, li di, il n'y a rien de secret qui ne se mette au jour. Epi m di, sèvant, pran kouraj. Depi ou konfese a bouch ou, tout sa k te mare sou tè a, dans le nom de Jésus, m demare yo pou ou nan syèl la. Epi aprè yon ti tan, li soti kou vant. Se pa mwa toutfwa, men se la gras de levanjil. Amen. E gen kèk pafwa nou konn santi si kèk bagay si nou di pastè a mwen avè moun di sèvitè priye pou mwen. Se kont kisa w genyen pou kisa pou m priye pou ou a? Wi. Sou kisa n ap priye a? Sou kisa n ap priye a? Sou kisa pou m priye pou ou a? Sou kisa? Sou kisa? Pa priye pou mwen non. Kisa w bezwen? E kèk fwa, yo montre nou yon pakèt bagay mal. Nou priye fou. Aswè a, mwen menm avè w, pou miray ki devan nou an tonbe, fò nou aprann sèvi Bondye fidèl. Fidèl. Pou miray ki devan nou an tonbe. E gen nan nou la a, se yon miray pèsekisyon k kanpe devan nou. Amen. E youn nan pi gwo miray ki kanpe devan kretyen yo kounye a, se paske fanmi mari yo pa vle wè yo. Ou la a, w ap pase mizè, pandansetan fanmi mari w ann Ayiti panse se ou menm ki fè mari a pa ka okipe w. Amen. Sa vle di tout miray ki bare w ap tonbe. Men gen yon bagay ou bezwen fè. Ou bezwen chèche lapè nan Bondye. Chèche lapè, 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 lapè. Le jour où legliz la chwazi viv nan lapè, Ke pastè Benjamin la legliz ap sèvi Bondye fidèl. Lè legliz la viv nan lapè, lè nou youn malad, lè nou youn sou kabann lopital, nou youn ap santi doulè a paske na viv nan lapè. Gen yon sèl fason pou legliz la triyonfe. Se lè legliz la konsève linite par le moyen de l'esprit en Jésus-Christ. Jounen jodi a gen anpil moun pastè w ap wè li la, li byen, li nòmal, li panse l byen, li panse w ap beni. Ou ta beni vre, men gen yon bagay ou pa ko fè, ou pa ko gen lapè avèk entèl. Ou ta beni vre, men ou pa ko gen lapè. Nan Ebre 12 vèsè 14, li di, Recherchez la paix avec tous. Et la sanctification sans laquelle personne ne verra la gloire de Dieu. E jounen jodi a, mwen menm gen yon levanjil yo pa ko di nou. Ki fè w pa ko ka nan lapè. Depi w santi w bezwen rezon sou entèl, ou pa ko ka nan lapè. Ou konprann sa m di a? Tout moun ki santi si sa te pase avèk entèl fò pastè a ba l rezon sou entèl, ou pa ko ka nan lapè. Ou pa ko bezwen lapè. Se sa, Jezi Kris a le pouvwa pou l egzekite tout moun ki kont li yo. Men li di yo pran l tankou yon ti mouton, y ap mennen l labatwa. Yo krache nan figi l, yo mete kouwòn pikan pou tèt li. Okontrè, li di, Pè, pardonne-les, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Jodi a, youn nan mwayen ke mwen menm avè w, tout montay ki kanpe devan nou pou yo tonbe, se lè nou remèt Bondye lavi nou, se lè nou eseye pou nou kominye, e pou nou gen yon kominyon avèk Bondye. Mache a Bondye, se pa mete bèl rad vin legliz, mache avèk Bondye, se pran kwa w. Nan Matye chapitre 16, vèsè 24, Jezi di, Car celui qui veut venir après moi, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Renonce à lui-même. Le vèsè 25, li di, Celui qui voudra sauver sa vie la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Men li di, Celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Jounen jodi a, mwen gen anpil moun ki panse wi, yo di nou malere pa pral nan syèl. Manti! Nan 95 kreyòl, Chant d'espérance, otè a chante, li di, pase pou m ta wa nan yon gran peyi, pou peche m ta fè m soufri, mwen pito gen Jezi pase tout bagay. Lemonn pa ka bay. Ke lemonn pa ka bay. Yes. Lemonn bay vòlè, lemonn bay magouyè, lemonn bay tafyatè, lemonn bay raketè. Men dans le royaume de Dieu, gen yon sèl bagay yo sèvi. Sèvitè. Sèvitè. Alelouya. E sa fè m ap di chak moun bò isi a ki chwazi viv levanjil. Yo p ap di pèsòn la byenveni mesye doktè. Yo p ap di pèsòn byenveni madam enfimyè. Yo p ap di pèsòn byenveni mesye enjenyè. Non. Y ap di byenveni fidèl. Sèvitè. E sèvitè. Oubyen sèvant. E sou pawòl sa a, m ap di tout moun, legliz bò isi a pa bezwen avoka, li pa bezwen enjenyè, li pa bezwen jij. Li bezwen frè. Si w bezwen jije, rete deyò a. Men bò isi a, bezwen de sèvant e de sèvitè Bondye ki pou onksyone legliz la nan yon kantik sèlman, se pou moun beni, nan yon kan dadorasyon. Se pa retire kantik, met kantik moun beni, men se lè moun gen yon kominyon ak Bondye nan yon kè kantik sèlman, legliz la triyonfe. Non de Jezi. Rete pre Bondye. Viv levanjil avèk fidelite. Tout miray ki kanpe devan w yo, y ap tonbe. Men gen yon sèl bagay ou bezwen fè, ou bezwen rete pre Bondye. Amen. Gen yon otè ki di, Tout tan papa l chita sou twòn nan, tout bagay deja byen.